Bienvenue à Haitian Educational Channel. Bienvenue à tous sou Haitian Educational Channel, kote nou enfòme w pou nou refòme w e pou nou transfòme w. Jodi a nou vini yon lòt videyo ki pral kontinye sou dènye videyo ke nou te lage an, ki t ap pale de kòman ou ka posede yon machin. Men nan videyo sa, mwen pral pale w de yon kèlke opòtinite ki genyen pou nou ka fè yon ti lajan akote. Pou anpil moun, lè nou lakay nou, panse avèk konbyen tan n pase n ap gade televizyon, konbyen tan n pase nan Facebook, Snapchat, WhatsApp, like any type of social media. Gade konbyen tan nou pase, konbyen tan nou rete lakay nou p ap fè anyen, oubyen konbyen tan nou gaspiye. Kòman nou ka itilize tan sa pou nou fè kòb? Gen plizyè fason ou ka fè ti lajan akote. Pou moun ki gen entènèt koneksyon, ou ka ale online, ou ka al fè survey, gen plizyè jan ou ka fè kòb. Jodi a nou pral fokis kijan ou ka fè machin ou an peye pou tèt li. Non sèlman pou machin nan peye pou tèt li, men pou l peye pou gaz li tou. E anpil moun ka gentan konnen gen sèvis yo rele Uber and gen yon lòt sèvis yo rele Lyft. Ok, de sèvis sa yo, se yon, yo ba w opòtinite pou itilize machin ou pou w mennen moun kote epi yo peye w pou sa. E nan tan ke w gen ou p ap fè anyen, ou ka itilize sa. Si w gen yon machin ki 2015 oubyen pi wo, ou ka itilize l pou Uber oubyen Lyft. M pwomèt nou, si nou konn kijan pou nou itilize tan nou avèk Uber oubyen Lyft, m ka pwomèt nou, nou ka fè yon bon 300 jiska 600 dola pa semèn kondwi al lage moun. Men, fò w konn kòman pou fè l. Paske anpil moun, y al try pou yo fè Uber avèk Lyft, men pwoblèm ki genyen, yo pa fè l yon jan ki entèlijan. Si w pa fè l jan ki entèlijan, w ap just gaspiye tan w epi w ap just dekouraje. Ok, gen plizyè jan ke w ka kondwi. Toujou panse a sa. Moun, anpil moun al travay bonè nan maten, anpil moun sòti nan travay bò zòn 5 è. E anpil moun sòti nan travay tou bò zòn 10 è edmi, 11 è. So, lè sa yo, ou bezwen kenbe yo nan tèt ou pou kondwi nan lè sa yo. Paske nan lè sa yo toujou gen anpil moun nan lari an e ou gen anpil chans pou yon moun mande w yon ti woulib. E depi w kondwi nan lè sa yo, w ap toujou fè kòb. Men, m gentan ba nou gwo sekrè lè yo. Ok, sa pou nou fè kounye a, se pou nou ale online, fè yon Uber oubyen Lyft account. Men pou mwen menm, rekòmandasyon m, se pou nou ta fè toulède ansanm. Lè w fè toulède ansanm, ou gen plis chans pou fè kòb. Si nou gade nan deskripsyon videyo an, n ap wè mwen mete website kote pou Uber avèk Lyft. Depi w klike ladan l, l ap mennen w sou website Lyft lan oubyen website Uber an, epi pou ka sign up. Paske online, anpil fwa, gen anpil fo website. So, m ap make sure m mete bon website lan pou nou. So, lè sa pou nou menm, nou ka ale pou nou ka tcheke l. E m swete nou bòn chans, epi gon lòt videyo k ap sòti pa lontan apre sa.